Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Gon bagay m pral fè la, anvan m fè l, m anonse nou ke m pral fè l, menm si m konnen nou pap kontan. Alò anpil nan nou ka pa twò kontan. E se kisa l ye? Bon, se pa yon bagay ki twò grav osi, men m di avan m kòmanse l, m ap deja di nou sa, moun ki fanatik mwen yo ap deja konnen l. Si pi devan yo tande moun ap pale pou yo pa, pou yo gentan okouran de li. Se kisa l ye? Nou konnen m te di nou m ap kenbe men Black Marius pou m fè l monte, pou m te ede misye monte, m kòmanse ede misye monte vrèman. Men misye vin pa gen paspò, m t ap itilize yon estrateji e sa poko mache. So, kounye a m te tcheke kèk moun ki te pou ba misye fè ti piblisite, pou l te ka fè ti kòb li, pou l te ka fonksyone. Donk moun yo yon ti jan, e alò, sitou ajans yo, yo pa dakò. E paske yo tyen aske Black Marius manke moun k ap swiv li. E yo tyen aske se sou paj mwen an yo ta vle piblisite yo pase. E si m dakò, y ap fè l, y ap fè piblisite sou paj mwen an. Men yo p ap aksepte fè l sou paj Black Marius lan, paske nou konnen misye manke moun k ap swiv li. Mwen m gen yon odyans ki yon ti jan wo. Donk, e desizyon m pran se kisa l ye? Nou konnen m te toujou konn di ke m pa t vle antre nan fè piblisite pou ajans de vwayaj ankò. Men si nou wè piblisite pral pase sou ajans de vwayaj mwen an, si nou wè piblisite ajans de vwayaj pral pase sou paj mwen an, asireman se, alò, m ap chwazi moun ki m panse ki bay plis bon sèvis lan tou. E an menm tan tou, ti kòb k ap fèt lan, piblisite a l ap fè l, se jis pou m kapab ede Black Marius si misye ka fè paspò l. Sa vle di, e kòb y ap peye m nan, olye pou yo peye m ni, m ap jis fè yo voye l bay Black Marius pou misye kapab fè paspò l, pou l kapab mache lib nan Repiblik Dominikèn, paske se yon nèg, m konnen mwen menm di nou sa, ki te konn ban m plezi, ki konn fè m souri, menm jan m panse gen kèk nan nou tou, misye konn fè souri. Donk, avan m pran desizyon an, m di a ban m fè yon ti pale avè nou avan, e m ap fè sa. So, pi devan nou pral wè m pral fè piblisite sou paj mwen an pou ajans de vwayaj toujou, men ki p ap angaje mwen, paske se nou ki pral deside egzakteman kisa pou nou fè, kisa pou nou pa fè. Se pa kòmsi bagay, se moun ki pral vann tikè yo, wi. Se pa kòmsi moun k ap vann viza. Se pa viza, m pa gen anyen pou wè sèlman. M ap fè piblisite ak yon kondisyon e pou pwomosyone vòl yo. Vòl k ap fèt yo de Ayiti a Chili, de Chili oubyen whatever kote ke yo menm yo gen vòl la. Sètadi ke se yon piblisite ke m ap fè pou yo epi kòb m ap resevwa nan men yo an, m jis di yo, yo mèt voye l bay Black Marius, mwen menm, e paske m jis vle ede misye, pou misye kapab fè paspò l, pou misye ka gon viza, pou l ka mache lib, paske bon, dènyèman la m kwè nou tande yo ta arete Fantom, nèg yo konn antre nan disko al pran moun. So, lè m te di m ap mache avèk piti an, m vle mache avè l, m ta renmen misye, lè misye fin pran men li, m a lage l. Men an atandan la, misye poko pran men l, donk mwen m vle kontinye mache a misye, m t ap tcheke kèk sponsò pou li, jan m di nou an. Donk ti sa li jwenn yo, m jis voye kòb lan ba li, kòb piblisite an. Donk deja, mèsi a tout moun ki pral sipòte pwojè sa, e mèsi a tout moun k ap sipòte m yo. M ale.